Mèsi, mèsi. Maten an, se vrèman yon onè, yon plezi pou nou menm. E nan Lazil, espesyalman nan dezyèm seksyon Changeux, di kote de Charpentier Sen-Zanj, ebyen pou nou akeyi ansyèn premyè dam lan ki se Martine Moïse. An nou frape men nou ankò yon fwa si nou kontan wè l. Mèsi. Madam la premyè dam, nan non kominote Lazil lan e dezyèm seksyon Changeux, nou di w byenveni. Byenveni avèk ekip ou e moun Lazil swaf tande w. Moun Lazil yo debake an mas malgre lapli an pou yo vin tande w. Donk sa souzantann yon bagay. Donk nou kwè ke nou pral pase mikwo a a majistra Ifeta, donk antanke majistra vil lan ki pral entwodui ebyen premyè dam lan nan Lazil. Mèsi bokou. Moun Lazil kote nou? Medam mwen yo fè kote nou? Jodi a se yon gwo jou pou nou, pou nou resevwa premye dam nan, ansyèn premye dam de la Repiblik Dayiti ki se madam Martine Moïse. Ebyen, maten an, madam Martine Moïse, ansanm ak tout ekip ou, m ap gade w depi avanyè ou nan 3 depatman ki kraze pa tranbleman de tè la. Ebyen, mwen t ap gade w, swiv ou nan Grandans, kote popilasyon Grandans lan t ap rele anmwe, anmwe, mwen pèdi papa m, ban m manman m. Ebyen, nou menm jodi a, ou te pase nan depatman nan Gran Sid la. Jodi a, ou tonbe nan depatman Nip, espesyalman ou tonbe nan komin Lazil, kote ke se yon komin ki frape, ki frape, nou fini, sitou dezyèm seksyon an. Mwen toujou di se pa paske mwen sòti nan dezyèm seksyon ki fè m ap pale pou li. E tout moun avwe ke tout delegasyon k vini nan dezyèm seksyon an, yo gade yo mande kòman popilasyon sa yo ap viv. Kote anpil fanm lage ak de bra ouvè, kote anpil fanm ap bay timoun tete. W ap gade depi yè lapli ap tonbe, tout moun ap rele anmwe, y ap rele m patou e ayè kisa m ap fè mwen menm antanke fanm. Mwen pa konnen kisa pou m fè ansanm avèk yo. Kòm yo toujou di, doulè fanm pou tout fanm. E se yon fanm ou ye, mwen konprann, ou konprann mwen kote m ap pale ansanm avèk ou la a. Kote ke w te bay pitit tete. Kote ke ou t ap swen timoun ou yo. Èske nan moman sa a, ansyèn premyè dam nan, èske w wè bagay la yo ap fasil pou fanm pa bò isit nan komin Lazil, kote ke y ap bay timoun tete anba tanpèt lapli sa a? Madam Martine Moïse, m ap mande w, ou lakay ou, ou mèt fè sa w vle, ouvè kò w jan w vle, ou pa ka gen anyen ditou paske nou kanpe avè w antanke fanm. Nou kontan wè manman! Fè m tande nou si nou kontan wè manman! Yo manje papa nou! Yo manje papa nou! Yo manje papa nou! Ebyen m pase nou manman. Sa fè m plezi pou m avè nou jodi a, menm si bagay yo vrèman difisil pou nou tout. Sa fè m kontan pou m avè nou jodi a, menm si m konnen ke bagay yo vrèman difisil pou nou tout. Lè tranblemanntè a rive, mwen t ap soufri 3 soufrans. Mwen te gen bra m ke m prèske te pèdi, mwen gen mari m ke m gentan pèdi, plis ankò pitit mwen ke m kite dèyè, m konnen yo nan soufrans. Vwalatil nan moman an, m pa ka deplase. Vwalatil nan moman an, se sou telefòn ke m ap gade nan ki mizè pitit mwen yo ye. M te di premye posiblite m te genyen, bra a poko fin bon, men fò m te vini pou m te pase moman an avè nou. Prezidan an toujou di, lè pèp li nan pwoblèm, se bò kote l pou l kanpe. E se bò kote nou m ap toujou kanpe, paske si nou gade mwen menm avè nou, n a gade n a wè nou sanble. M pa ta ka kanpe bò kot pèsonn lòt moun ankò. Ki vin fè, menm si. si men an pa bon, men an se manje l ap manje m, men m oblije kontinye fè travay manman m. Paske manman se senti w ke w mare sere, ou plen nan kè, men w fè travay ou. Paske se yon manman w ye. Ki fè m oblije vini pou m al nan tribinal la pou m al reponn kesyon jij la tou. Pou ankèt la ka avanse, pou m wè si m ka jwenn jistis pou papa nou. Paske jistis la, m ap mande l maten, m ap mande l a midi, m ap mande l aswè. Men m konnen paske m ap mande jistis la, m pral vin jwenn anpil pèsekisyon politik. Men sa pa deranje m. Depi pèsekisyon se pou nou m ap jwenn li. Depi pèsekisyon se pou jistis la m ap jwenn li, m pare pou m pran pèsekisyon an. Paske sa a pa ka deranje m. Sa a p ap nwi m. M ap pran l. Se kwa m m ap pote. Paske jistis pou mari m, jistis pou papa nou, m pa ka kite sa pase. Pandansetan, m ap kontinye fè lòt travay ke m konn abitye fè kòm premyè dam. Sa vle di ede moun ki nan pwoblèm. Jodi a gen Love a Child k ap fè kado tant. M vini pou m vin ba l yon kout men pou kèk moun ki pa gen kote pou yo dòmi. Kay la poko konstwi. Kòm prezidan konn di, fòk gon boukannen pou tann bouyi. Jodi a, m ap bay boukannen pou tann bouyi a. Annatandan ke gon rale mye, kay la yo ka refè l pou nou. Paske yo pa ka kite nou nan sitiyasyon kote nou ye a la. Fòk gon moun ki di yon bagay pou nou. Nou konnen m renmen nou, mwen konnen nou renmen m tou. Lanmou sa ke nou youn nou gen pou lòt la, se li k ap ede nou mache. Se li k ap ede nou konbat paske konba a apèn kòmanse. E sonje, konba a, menm si l vin ak pèsekisyon, n ap konbat jiskobou. Madanm Prezidan, vini la, li osi pou tout Nip la. Kisa ou genyen? Ebyen se Love a Child ki bay tant sa yo jodi a, moun ki pa gen kote pou yo dòmi aswè a yo pap dòmi nan lari ankò, y ap gen yon kote sèk pou yo dòmi. Bravo! Bravo! Nou gen 1330 k ap distribye nan Nip. Epi nou di premye dam nan mèsi paske li vin bay premye grenn nan 1300. Kote moun ki gen kat, premye moun ki gen kat wouj la. Gen 10 moun k ap vini, premye 10 moun k ap vini avèk kat wouj. Men kat wouj la, men tant ou, kounye la, w ap dòmi an pè, ou pa anba lapli ankò. Mèsi, mèsi madanm prezidan. Sa se la bonne nouvelle. Banm manman. Mwen pa gen kat, e manman m avè kat la.